Si ou menm k ap gade videyo sa, telefòn ou toujou lan, telefòn ou toujou ap rechofe, konnen videyo sa li menm li fèt pou ou. Nan videyo nou jodi a, m pral moutre w kòman ou kapab fè telefòn ou an vin pi rapid ke jan l te ye avan. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a, epi aktive klòch notifikasyon an pou YouTube kapab toujou avèti w de videyo nou gen pou n lage yo. San pèdi tan, n ap pran kout poz, n ap tounen. Ok ok, nou retounen nan videyo a. Metòd m pral moutre nou la, li menm li mache pou telefòn Android ase. Si yon moun gen yon iPhone, ou kapab di m sa nan kòmantè a pou m kapab fè yon videyo sou sa pou nou. Ok, san pèdi tan, n ap kontinye avèk videyo a. Nou pa bezwen aplikasyon pou sa m pral moutre nou la. Premyèman, nou pral nan paramèt telefòn nou an. M prale nan pa m nan. Epi n ap desann anba nèt, nou prale yon kote ki make à propos du téléphone. Gen de telefòn anba nèt la, n ap wè l make système. Lè nou antre sou sistèm nan, n ap wè kote a make à propos du téléphone. Lè w fin rive nan à propos du téléphone, w ap klike sou li. Apre sa, w ap klike sou informations sur le logiciel. Gen de telefòn y ap tou ba w tout enfo yo nèt, men gen de telefòn, pa egzanp telefòn Samsung ki resan yo, w ap klike sou informations sur le logiciel. Lè w fin rive la, w ap chache numéro de version. Gen de telefòn l ap make numéro de build. W ap tape 7 fwa sou numéro de version an. W ap tape 7 fwa. Lè w fin tape 7 fwa, y ap ba w yon notifikasyon ke ou deja sou mòd devlopè. Kòm m deja aktive pa m nan, yo di m mòd devlopè pa m nan li menm li aktive. Lè w fin aktive li, w ap fè back. W ap fè back. W ap wè yon reglaj ki make option de développement. W ap klike sou li. Lè w fin rive nan pati sa, si option de développement pa w la pa t aktive, w ap aktive li, w ap klike anlè a la pou w aktive li. Lè w fin aktive li, w ap desann anba nèt. Lè w fin rive nan opsyon sa, ou pral chache pati ki make tracé a. Gen lòt telefòn, yo ka ba nou yon lòt fason. Lè nou fin rive nan pati sa, n ap chache échelle d'animation des fenêtres. N ap klike sou li. Pa nou an, li menm l ap 0.5. Échelle d'animation ap 0.5, n ap dezaktive li. Lè w fin dezaktive li, w ap fè back. W ap klike sou échelle d'animation des transitions. Pa nou an ap sou 0.5 oubyen l ap sou 1, n ap klike sou dezaktive. Pa m nan li menm li deja fèt. Lè w fin fè sa, w ap klike sou échelle de durée d'animation. W ap klike sou li. Lè w fin rive la, pa nou ap toujou avèk 0.5. Sèlman n ap klike sou animasyon dezaktive. Lè w fin fè sa, ou kapab fè back sou telefòn ou an epi eseye pou wè si telefòn ou an li menm li p ap vin pi rapid, si l p ap vin pi fluid. E ankò, m ap ba nou yon lòt astis pou nou kapab ogmante vitès telefòn nou an. Aplikasyon ki an aryè plan yo. Pa egzanp, lè nou fin itilize yon aplikasyon, nou pa fèmen aplikasyon an. Li toujou enpòtan pou nou vide kach aplikasyon an aryè plan yo lè nou fin sèvi avè yo. Lè sa, sa ap fasilite telefòn nou an, li menm li vin pi rapid toujou. E fichye ki initil sou telefòn nou an, li enpòtan pou nou siprime yo, sa nou pa bezwen yo, pou nou siprime epi n ap wè mèvèy sou telefòn nou an. Al fè sa kounya sou telefòn ou an epi w a ban m rezilta. Si videyo a te enterese w, pa bliye kite yon gwo grenn like e menm jan m toujou di l la, boule seksyon kòmantè avèk dife. E pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w ki poko konn chanèl sa. Se te zanmi pa ou Dalexon Locke, a la pwochèn pou yon lòt videyo.